Bonjou, bonswa ou bòn nwi. Sa pral depann ki lè n ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan. Jowèl chapit 3 vèsè 1 a 21. Seyè a di ankò, Lè sa a, jou sa yo, m a fè peyi Jida a ak lavil Jerizalèm kanpe ankò. Aprè sa, m a sanble tout nasyon yo, m a fè yo desann nan fon jijman Bondye a. Se la mwen pral jije yo pou tout sa yo fè Izrayèl, pèp mwen an, moun pa m yo, paske se yo ki te gaye moun pèp Izrayèl yo nan mitan lòt nasyon yo. Lèfini, yo te separe peyi mwen an. Yo te tire osò pou konnen pou ki moun prizonye yo ap ye. Yo te vann ti gason yo pou yo te ka gen lajan pou yo al nan jenès. Yo te vann ti fi yo pou yo te ka gen lajan pou achte bweson. Lèfini, yo bwè jouk yo sou. Nou menm moun lavil Tir ak moun lavil Sidon, sa n ap chache fè m konsa, nou menm tou ki rete nan tout zòn peyi Filisti a? Se chache n ap chache fè m peye sa m te fè nou? Si nou vle tire revanj nou sou mwen, enben, avan nou bat je nou, m ap fè nou peye sa. Nou te pran tout ajan ak tout lò mwen yo, nou pote tout bèl gwo richès mwen yo ale nan tanp nou yo. Nou pran moun peyi Jida yo ak moun lavil Jerizalèm yo, nou mennen yo byen lwen nan peyi yo, n al vann yo bay moun peyi Lagrès. Koulye a, mwen pral fè yo sòti kote nou te vann yo a. Mwen pral fè nou sa nou te fè yo a. Mwen pral vann pitit gason ak pitit fi nou yo, mwen pral lage yo nan men moun Jida yo. Yo menm, yo pral vann yo bay Sabeyen yo ki rete nan yon peyi byen lwen. Se mwen menm menm Seyè a ki di sa. Mache fè piblikasyon sa a nan mitan tout nasyon yo. Pare nou pou n al fè lagè pou Bondye. Rele tout vanyan gason yo. Sanble tout sòda yo. Fè yo mache pran yo. Pran lam fè ki nan chari nou yo fè nepe. Pran kouto digo nou yo fè fren ak yo. Menm moun ki pi fèb yo pral di yo vanyan gason. Nou menm tout nasyon ki sou lizyè fwontyè peyi a, prese non, kouri vini, sanble nan fon an. Seyè voye vanyan sòlda ou yo al atake yo. Se pou tout nasyon ki sou lizyè fwontyè peyi a sanble tout lame yo pou vini nan fon an, paske se la mwen pral chita pou m jije tout nasyon ki sou lizyè fwontyè peyi a. Moun sa yo twò mechan. Koupe tèt yo tankou lè n ap ranmase rekòlt ki mi. Kraze yo anba pye nou tankou lè n ap kraze rezen nan basen pou fè diven. Barik ji rezen yo plen ap debòde. Foul moun sou foul moun nan fon jijman an, paske jou Seyè a pa lwen rive nan fon jijman an. Solèy la ak lalin nan vin tou nwa, zetwal yo pa klere nan syèl la ankò. Seyè a rete sou mòn Siyon, l ap gwonde. Li rete lavil Jerizalèm, l ap pale byen fò. Syèl la ak latè a ap tranble. Men, se Seyè a k ap pwoteje pèp li a. Se li k ap pran defans moun Izrayèl yo. Lè sa a, n a konnen se mwen menm ki Seyè, Bondye nou an. Mwen rete sou mòn Siyon, mòn yo mete apa pou mwen an. Jerizalèm va yon lavil apa pou Bondye. Moun lòt nasyon yo p ap ka pran l pou yo ankò. Jou sa a, mòn yo pral kouvri ak jaden rezen. Bèf pral sou tout ti mòn yo. Va gen kont dlo nan larivyè peyi Jida yo. Yon sous dlo pral koule sòti nan kay Seyè a. Yo pral woule bafon zakazya yo. Peyi Lejip pral tounen yon savann dezole. Peyi Edon pral tounen yon dezè, paske yo te fè moun peyi Jida yo mechanste, yo te touye bann inosan nan peyi yo. Men m ap pran revanj moun yo te touye yo. Mwen p ap fè pa moun ki koupab yo. Men va gen moun rete nan peyi Jida a ak nan lavil Jerizalèm pou tout tan. Epitou, mwen menm, Seyè a, m a fè mòn Siyon an tounen kay mwen ankò. Jowèl chapit 3 vèsè 1 a 21. Dènye chapit. pou lekti nou nan liv Jowèl la, Ansyen Testaman nan Bib la. Rete konekte sou MFSE pou lòt lekti k ap vini soti nan Bib la pou anrichi lespri nou ak nanm nou.